Eh, jan lavi a rann mwen la, mesye. Si m pa degaje m chache yon kote m retire kò m kite lakay la, mesye. Grangou ap fin avè m, mesye. Gade yon lavi, mesye. Eh, sa m ta fè la? Bon, m rele ponp. M rele ponp, tande. Team Pilot. Yo! Sa k gen la? Sa k gen la, ponp? Ou konnen men nèg poze nèg. Ah men yon bagay m bezwen regle mwen la ijan wi men. Sa l ye la? Ah monchè m pa ka ret lakay la lafen ap fin avè m menn. Ou mèt vin lakay la monchè m ap jere w lakay la. Ah monchè bon e lakay ou m pral ye la m nan wout m ye la wi menn. Ou mèt vini menn. Anben ok. Avan tout m baw prensip lakay la. Wi menn epi lakay la tou nou pa fè manje chak jou non menn nou fè manje chak 3 mwa. Apre sa lòt mwa yo bò legliz nou lage nou nou met chache nwa nan tèt nou pou yo pa rekonèt nou. Wi menn. Nou pa benyen chak jou non menn. Nou benyen chak mwa. E lè nou manje chak 3 mwa, enhen. Menm twalèt nou pa twalèt chak jou non baz, nou twalèt chak mwa. M ap toujou vini an, bwè lakay la, lakay la gon ti chanm kay ou konn kay la pa gwo menn. Lè nou kouche ladann nou tankou bòy ki nan chodyè baz. Epi tou baz ou wè ti chen lakay, tèlman yo pa jwenn manje baz. Lè pou yo jape nan bouda bra yo kore bouda yo wi baz, w ap toujou vini an. Oh. Ah monchè, genlè pito m ret lakay la, lakay la genlè pi bon pase. Ah m ale monchè oh.